Pentagon wakote pal konfirme, fwa sa, yon bay peyi da iti bouj an mou rad, bouj an si po solide pou li te kont gangre. E, mèdam matmwazèl zè mèsyè. Logue, ansanm <tombe> avèk nou, nou dézir vènesse, N'a pas dit, désir, Venesse, bonjour, c'est un plaisir. Encore une autre fois, pour nous recroiser, pour nous parler de pays. Comment la vie t elle Bonjour, Foucault, bonjour à toutes les amis internationaux, Nous content à à On Nous dit que c'est un plaisir à partager, même avec les amis internautes de tout le monde qui pratiquement prennent le plaisir dans quatre émissions pour nous parler de pays, nous parler sécurité. Parce que le premier bien-être, c'est sécurité. Depuis que n'a parlons de sécurité, nous avons un avenir qui est totalement. Gache se responsabilite ansan moun ki nan l'Eta yo pou yo permette ke moun yo genye sekirite. Malerizman, depi yon bon bout de tan nan peri d'Aiti, se moun ki nan l'Eta ki an tan yo ki pote ensekirite la kay popilasyon. Nan diferent koumen yo, nan diferent abitasyon yo, nan depatman yo, nan vil yo, ki la koz, ki situasyon de jounzou la bin pi divisele. Moun yo trouve yo nan somaj ekstrem, yo pa kamaze, yo yon problem la sante, problem yo mil tipe. À l'élope et, et Foucault. L'important, li l'nécessaire, li pour continuer à regarder, réfléchir, poser des questions. Exact. À et, et, na... sa, et Exact. Mes chers compatriotes, n'a vous présenté Fabiola Jean-Charles qui est toujours là ensemble avec nous. Fabiola, comment la vie aille, comment se santé aille. Bonjour Foucault, bonjour Venesse et bonjour ensemble avec chaque grand monde qui présente présent sur la plateforme de matin. C'est toujours un plaisir pour nous capables ensemble avec vous. Bonjour, il a la très important pour nous capables de parler sécurité. Jean-Venesse dit là, parce que je ne là. Et c'est grave, bah, le bagage qui a passé dans le pays d'Haïti vraiment grave. Ok? Ok? Don, li trez epotant, nou pou an pale sekurite. Efektivman. Bonjour, ansem avèk Enfoberto. Ben, tou gel nan blokis toujou, li pou kou rive. Men, an atanda Fabiola, nan komanse pale ansem avèk moun yo. Piske, jan povep kreol la di, bourit chaje, pa kampe. Men, chè an kompatriot, ou men, akoyon lot fwa ki branche platform si la, tak seksan lev tout a y se konekte, ou men, ki branche sou, ebyen... Eh plateforme Infoberto, ou même qui branche ensemble l'autre plateforme Nouyo, encore une fois, c'est un plaisir pour nous recroiser, pour nous parler pays, pour nous continuer à brasser l'idée, pour nous préparer un plus bon avenir. Il y a une expression qui dit un peuple qui ne connaît pas l'histoire Fabiola, c'est un peuple qui condamné pour que lui revive ce qui est passé dans le jour passé. E, nou et nous sommes capables de dire jour et jour, Se sa ki ap pase nan peyi d'Haïti, pwiske nou kapab suiv, situasyon avin pi komplike cert, me tout sa ki te pase yo, se menm histwa ka ple de repete anko. Ki sa k'pase? Ki kote problem sa soti? Ki sa ki la koz an jounen jodi ya? Pe pa isi an toujou touvel nan situasyon difisil, e se pa jounen jodi ya? E nap pale de dosye problem e sekurite nan peyi da iti, nou kapab di se depi 86 pou jiska jounen jodia si nap prel nou dat ki pi pre de 86 a 2024. Donk sa fe plis pase 30 l ane depi ke nap kone problem sa. Fabiola, zami fami ki deja konekte, maten yo la, kelke sou akote ou koute kapab base, nan kat kon peyi da iti, spesyalman nan la koupat o prens, gons sel pawol kap pale. Pawol sa kap pale, an, tade bien, son dosye, intervensyon militer, dezi ou vunes. E padan tout semen, ha, ou tap explike nou palan san mak nou, kon an sitivasyon wad difisil nan departement la Timorite. Mè chè akou patriyot, nan dosye etèvensyon milite sa, si toutfwa ou mèm avèk sa kat pase jounè jodi an an peyi da iti, ou ta oze di, e, eh, mwen gen tout wè, sou dosye sa, do pil haisyen, ta pati ansan avèk kou kou di, ou nan dan, mi van san mwen yè ou. A, ah, ou pa vle pepla ge sekiwite mi. E kelke swa koto pase, an ba divers platform, le wap te de live, wap gade komenter yo, ou e moun yo son sel bagay yo aptan pou mete fe nan rey gang yo ki se fos miltinasyonal la. E nou kapap di, je nou kale, Nou gen konesan snap suiv, sityasyon an komplike pou tout bon. Monshe, gang yo fe. E, jan sityasyon an ye, Vénès, moun yo fòr kompran, se vre ke etervasyon milite pase nou mizè, jounen jò di ya, nan sityasyon ke nou drouve nou an, lise yon mal nisise. Kwa Kom moun kompran nou si sa? Hm, Vénès, Met nan no bon nou moun kason? Foukou, moun deril situasyon ke peyi ap konen la. Takoun tout an til li planifiye, li pale vi yon bon maten pou li vini kon sa. En mm -hmm. de, otorite ki soti si nan... ...panan zyo pou yo kondwi... ...ki permette ke moun pakazwen sekirite pou yo fonksyone. Jou diyan, wap pale de... misyon multinasyonal ki ta dwi rentre nan peyi ya. Ki pou vin garanti sekwite pep haisyen. Men, nou ta dwi ap pose kesyon. Depi ki lè, nou se konten de misyon ki rentre nan peyi da ityo vin bay sekwite tout bon. Se nan ap gade denye ki pase avan denye, ministra ki pase yon dan peyi ya, kantite de ga ke yo komet. Ok? Yo anton yo yo tiyan yo pemet ken gen yon paket jen si gason, yon paket jen si fi ki san, ki san papa. Se premier aspek ki yo yose yon kogade. Yo pase nan diferent geto yo fe des echans avèk de jen gason ki an dan, ki pat gen zam nan men yo, yo ki te zam nan men yo. Ok? Mm -hmm. Ki yon ke situasyon li paret ekstremèman komplike joudia. Kwa kom mousou so di l foukou? Parle kont misyon an, se kom si moun yo vle liye yo avèk viv ansan. Ki pèdè pas sa ditou, men plise yon responsabilite ke nou dwe pran pou nan analize, pou nan kesyone jouni mm -hmm. misyon an. Anons pou vini misyon an, Foukou, Fabiola... Li permè hostilite ganyou... Nan diferent zon yo... A fè violans sou moun yo e... Eh? Mwen Mou kwe... Mwen kap gade kapitan de la yo... A prive kompren ke ganyou panike... Oui ganyou panike... Nan mwen ganyou panike a li bin... Pi fragil... Ou pep Aisyens... Kou nye ansan moun ki di ap ki ap dirije kom otorite... Ki dispozisyon ki yo pral pran... Pou proteje la vi moun yo... Ki nan diferent kote ou ele... Katye popiler... Katye defavorite... pou empeshe ke bandi ki gen zam nan men ou je di ya. Ki gen an pouvoi, ki menm depase otorite ke ouwe nan primatri, ki menm depase otorite ouwe nan pale nasyonal, ki ouwe gafan pou proteje la vi exact, moun si la. Wap we, pwanda jouni a ye ya, nan divers katye, bandi yo itilize moun yo, moun ki nan mashe, moun ki nan lekol, yal pre mm -hmm, ou force ouwe ou pre la mm -hmm. vi, pou yal manifeste. E moun yo baka di nou. Eske kounye ya, monsye dam yo kap vini an kat misyon si la a, yo deja mm -hmm. analize bon kote ak mouve kote Vini Mission. Eske yo gade espas operatroyo, yo weke efeksif, yo weke la paret fasil takou jan pil moun, yo vey kompren, avek Vini Mission, sonje se batay li bralye, se echange gout mm zam -hmm. gen li bralye. Pase mm -hmm. bandi yo gen zam nanme yo, ki kote zam yo soti, zam yo soti les Etats-Unis d'Amérique, nou kles ou sa, <laughs> pil nan moun, eksper, der gout eksper Vini, yo di ou, mm -hmm. me ki kote zam yo soti. E yo menm dekouvri de gout de moun ki, ap vwo e zamyon, ki sa ou fe alankon de moun sa ou. Pou anons mission, a, Fouko Fabiola, departement la Timonit konen, an situasyon ki ekstremlyman difisil. E fok moun rapple, avek zamyon internet kap gade la yo. Komisariya sirive la Timonit ap pou pre de 2 de an depi komisariya sa fermi. La polis abandonne komisariya. 11 avril 2023, bandi bas gen grifo debake nan komisariya se la, yo pote ale tout sa te gen nan komisariya se. Ebe, avek anons pou vini misyon, bandi yo debake, yo li men yo ansam de kaoutchou an dedan. Komisari ya, ya pou itilize mask yo kab vide la te plat. Yo an tan yo pou kontinue afe ofensif kont la polis, toujou nan debatman la tibounit, soukout nasyonal nibo, en yon aponsonde, plizyon moun be di la vi yo, polisye de konne de situasyon ki te ekstremiman difisil. Se pat vigilans polisye ki la yo, ki toujou vete kom de jen ga son honet akredib, an de dan institisyon, m garanti yo e, bilan l tap lou an pil, pou katite moun ki te kap pedi la vi yo nan nivou debatman la tibouni. Malèvezman, otorite ki nan pivou nivou yo, yo plis an ton pou jere ti afèr personel. La pti visi lou pou jen sekirite, le moun ki chef la polis la, Gros scandale a fait sur les communes qui ont compagnie de sécurité privée, qui ont 20 sécurité. Bon, qui ont pris faire une sécurité dans mon monde qui doit avoir une sécurité, qui touche pour lui, et puis la 20, même service ça, avec de l'autre groupe monde, en privé qui a un rapport avec business. Vous ne pouvez pas empêcher personne de faire business. Mais sous responsabilité pour une Vous ne pouvez pas dire que vous avez sécurité. laisse ça, ou vous y avez une sécurité pour business ou vous avez sécurité. Si vous une sécurité, vous avez une qui vient solliciter.

ensemble des questionnements ça vous permettre de monde qui imaginer et désir Venise Foucault Fabiola fait ensemble des questionnements ça est-ce que est-ce que pas vivant vivre ensemble? Bon on c'est une vérité, une vérité à la vérité ablaie <laughs> là ça vous que vous comprenez que des questions vous pas de questionnements ça effectivement donc Fabiola n'a pas avancé et journée aujourd'hui a depuis où oser parler des causes intervention militaire <laughs> Automatiquement, il y a qui dit carrément on gang. Et hier soir, je ne vais pas cacher de dire que les gens en l'épétion ville connaissent une situation qui est extrêmement difficile. Et jusqu'à un moment m'a parlé ensemble avec Oula, c'est SOS qui a puisque Bandi envahi, oui, il est dans une zone grecée, il faut que je dise tout, Bandi envahi en pile des zones de fête, en pile de pour citer ça, seulement. Donc, Fabiola, bagay la komplike e bagay la grav. Kitem eksplike ou yon bagay an atada ke venes se kapab reparet sanble gwen se mm -hmm. problem e internet. Franses sa bine men moun kap koutem yo gang yo bay problem. Gang yo touye. Yo kidnapé. Yo fet tout zak malonet. Ou viktim, mwen viktim, nou tout viktim. La mdi vitim, populasyon. Paske, jounen jodi ya, Fabiola venes, ou pa ka soti nan depatman pou travese pou al nan lot depatman alez. Ki bo, ou pa kapab. E bagay la telman rive lou mwen. Jounen jodi ya, lek ou kampe wap denon se gang. Lè kon kanpe wap pale de oliga kanpi kap tou pizi peyi ya. Lò pale de neg kap itilize gang pou febe yo. Sak te kanpe nan figi prezident pou di, jenaj de lè zo trouble se pa tout lè stabilite a bon pou nou. Imediatman ou atake moun sa yo, wap ka le zye popilasyon pou fe kompran nan ki komplo yo pran. Gon seri de lot haisyen ki se tchoul. Gon seri de Aitse kap manje zok ay moun sayo Ou kon ki sayo du Fabiola mm -hmm. Se paske ou pa Aitse Ou ki fo wap pale konsa A ah, ou Pe pa Aitse m vle nou kompren Moun yo du konsa Se paske ou pa Aitse Ki fo wap pale konsa Leyo du se paske ou pa Aitse Ki fo wap pale konsa Ki sa sa vle di pou mèm Fabiola Wakon du leyo E pa sa, e bon bako men kon menm pa kon nou le ya. E di yo djou kon sa, sou demak en an peyi ya pou ap pale de oligak kon sa, pou ap denose oligak yo kap sou se letan mate midi swa, yo ap fe fiz yo ou. Hmm. E le yo di yo ap fe fiz yo la, se pa oligak la nou, se pa politisyen kap pren zamni ki pral ti yo nou, mi se bandil genye ya, la bali misyo pou lal elimino ou. Mm -hmm. E bon, sil gen la bay misyon pou al elimino la, sil vou ple. Se men moun sa anka, ki ansam avek katab li amba bral, ki tout kote kap mande intervensyon milite. <laughs> M vle ou kompran. M vle yeah, chak se toye kompran. Nan ki komplo nou pra. Pande ou kampe wap denose gang aves la. Wap, wap denose politisye mate midi swa, kap kreye gang nan katsye popilye yo. Gye de Haitien ki pi pwache politisyen sa. Gye de Haitien ki pi pwache oligak koropu sa. Yo pral djou kon sa. Se pas kon pa an Haiti ki fwo chwazi pale kon sa. Sout Haiti ou pa tap pale kon sa, lèl djou sa, se dil djou kon sa, yo tap fizyo deja. Se pa politisyen avèk po ap mil, kap soti ki pral fizyo. Se pa ni oligak la avek pou ap mel ka prezan ni ki pral fisyou. Mel ge gang ni. Li ge moun ni ka voye pou al touye fami ou, pou al elimino ou, pou al asasino ou, pou al violo ou, pou kit nan po pou pou fet tout viezak malounet avou. E boutan, se men moun sa anko. Kap si yon intervensyon milite, m konfuse nan sekirite apirendi. Masine, e bakat, pardon, 14 avyon gè tan debake nan peyi d'Haïti, yo pote plis pase 14 veyikil avèk divers lot materyèl Fabiola nap tan venesmante pou ke yo kapab prepare tan fos kenya ki pre al rentre nan peyi d'Haïti pou vin mette sekirite. E se sa pep Haïtien, si tou pantoprense ap tan, paske gang yo bay probleme. Jan profep kreol la di Fabiola Moun ki di me koulev la Souvan se li menm ki tou yel Pase si l pat di me koulev Te ka moun kal tou yel Moun ki leve batou an frape sou koulev la Kapajan mwen koulev la Exactement Na peyida iti Moun ki dou konsa Souta iti Ou pata pale konsa Li kle pou kompren Imediat moun la Li gen moun ni pou l vo e fizyo karima. Pase li menm se veye la ap veye pou la, epi pou ke li menm li akomple misyon. Si nan pa avanse pi loue, Fabiola, <laughs> problem eten net ap kale venes. <laughs> Je ke m di, yon pep ki pa koni stoa li, kondane pou l reviv li ya. Si nan fe yon ti rapel pou populasyon haisyen nan, pa gen problem eten vensyon militen nan sil vouple. <laughs> A manje m, men ma ba ou verite ya. Ma kase meten an bol ou pou pemet ou kompran nan ki sorpran. Fos la ka debake deme maten ma an peyi da iti. Men, fok yo gon plan ki biyen determine, ki biyen defini pou mbyen di. Plan sa pou di men ki kanti te tan yo ap fe. Mpa di yo pou yo devwa le tout sekre sekirite yo. Meti sa m panse yo ka di nou. Kwa moun te ka kompren? Pou denye man la, responsable la mè a Fabiola, te deklare, konbien yon chada so koute? Hmm. Konbien yon helikopter de komba koute? Konbien yon veyikil kou, koute? Se sa yon tap mande, disi de mwa. yo ap mette fè nan dezod la. E pi jounen jodi ya, pou 14 avyon ki tan debake nan peyi da iti, e 100 vol ou t'programme. Se 100 vol ki, 100 yes. vol yes, please, please. ki t'programme. Non, mèm plis mèm, yo pou kofin mm -hmm. pou debake nan peyi da iti. Plis pase, 100 vol. Programme pou peyi da iti. Oh, nan jou pase, yo te gen yon chef la, me ki te dou kon sa, yo te gen yon chef la, me ki te dou kon sa, Koumye koute yon, koumye yon helikopter koute? Koumye yon chakoute? Disi dem wala ap mette fe nan dey zot la. E, ou kapabwe? Pou fos multinasyonal kap koute nou plis pase 600 milyon de dola? Tadiske, helikopter, chadaso, sa yo patap mem koute 30 milyon dola mem. Owa, oh, lwen, go 30, 30 milyon? Non, mzit, patap mem koute, bon, nou te kapab mem rive nan 15 milyon mem. Esko kompren? Mm. Pou nou alè pil wè, Fabiola, lò tan dene pot, 14 avyon getan debake nan peyi da iti, materyèl yò ap bote, yò ap bote materyèl vide nan peyi da iti, 5 apè yò ap prepare pou fòs. Anpil la isye nan jou pase yò ki tapman de intervensyon milite, anpil la yò komanse ap di pesye pi gase l'okipasyon nou, pase jan yò avyon ap debake, nan ap pren lò. Kit li di, kit li mol nap degaje nou valel Pa plenye, pase se nou kap chenjil Fabio Lassi nou fon kou de piye An 1994 Jan ke mdi yon pep ki pa koni stoal Li kondane pou l reviv li ya Sade <laughs> bien? Mm -hmm. 1994 jiska jounen jodi ya apil moun pral pete koken gang, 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 gang. Foy yo we, ki kote bagay la te komanse. E si nou pa chanje strategi, deme si Diyo ve, bagay yo al, api grav toujou pou mbyen di. Apil moun kap kritiko jounen jodi ya, paske intervensyon militer se yon mal nesesè, men nou men moun kap pale ya, Nou vle yon solisyon dirab pou peyi d'Haïti nan dosye sekirite sa. Pase si nou pa kale jo, jounen jo di a se pitit vwazeyan ki nan gang, se li yo devye, se li kazan nan mel, se li menm kap fe kidnapin. Deme maten, se pral pitit gason nan. Apre deme, se pral ti kouzeon nan. Se pou li yo pral cheche intervensyon milite pou vin touye nan peyi d'Haïti. Fransese a mm. bine me kap koutem, an 1994, nou tout te kapab rapple nou sak pase nan peyi d'Haïti, l'ame d'Haïti krasi. E ansyen prezident Jean-Bertrand Aristide Fabiola, tapral deklare se premye fwa sa fèt nan l'histoire, li fèze ya ratre nan vat pou la akou. Eksatèman. Mm. An pil milite a tombe, An pil militer mouri, yo pase sou fyal yo, yo imilye yo, yo maldrete yo. E me chèr kompatriot, jiska jounen jodia, ma praplem, papam te kon toujou ap eksplike ou konen. Del ma 19 nou kapap di, se yon zon elit, e jiska prezan toujou genye baz militer, nan Delma 19. E nou kapab wè, koman Delma 19 konstuit. Trase kompletman, pagin dosye pil ban moun, pil tikay, pagin bagay konsan. An pil moun ki kont Delma 19, ou kapab suyv, koman zon nan li men liye. Pou alè pil wè, mèsyè dam, lè ke mi, lè ke la mèda iti fin kranze, yop imilye milite matè midi swa, yo ap touye milite, <laughs> malgre yo te fin dezame yo, notre chèr prezident Jean-Bertrand Aristide, fok mwen ti nou kle, sa, <laughs> li pat santi ke li te ase, li pat satiswe, apre yo te fin dezame la me da iti. Me kounya la, yo pral mache, pran milite la kay yo. Mm -hmm. Le mzi mache pran milite la kay yo, nan delman de 19, gwa moun yo ap eksplikem. Si tout fwa ke ou te milite, pou yo patouye ou sakon gen pou fe, apil nan nou ki an ba live la, nou pi grep asem nou kapap demwanye. Se soti ansam avek uniform nan, kwa kel nan poto elektrik, metel de yo a, pandjel soumi an, pou moun ka we, kwa bay vag. Ou konete gen badjitou, ou ta mm -hmm. fwa, Ma chè yo jwen nou badj militen nan pon chou. Ayayay. Eyy. Ay. E, e lè sati pep pral deklare. Alaba gaye ge monsan. Alaba gaye ge monsan. Ebyen Fabiola. Militen mouri. Pelebreyan raple yo. <laughs> Se kompa yi. Ka wot chou. Pelebre, ya paso, depi yo jwen, badj la nan pochou, yo elimino. Pou nou ale pilwe, kante si te milite ofizye, kante si te yo imilye, sa pat ko jom anye nou, devan sa ki ta pral pase, soti 96, pou al tombe jiska 2004. Ebyen Fabiola, tout sa ki tap fèt yo, paske Aristide, yo bali kou deta, ambago sou peyi da iti, ou pa kon sal sinye, epil debake ansam avek yon lo militen an peyi da iti, e nou kapab rapple nou me chèr kompatriyot. Moun sa yo, avan, ki te kon ap kritike les Amerike, epi le milite debake nan peyi d'Haïti, li pral djou, eske milite yo pa bon ansan mak nou? Sa debye wè? Oui. Hm. Nou pral epi lwen Fabiola pou mkaba wè. Mm -hmm. Tounè Aristide retounè nan peyi d'Haïti, apre yon premier kou d'Etat, se pou ke yo te kapab restore sakire le demokrasiya an Haïti. Paske 86, 86, di vali ale, nou pral geye yon lot konstitisyon, nou pral rentre nan sakirele la demokrasi. E sa mwen vle pou popula is, populasyon Haitien nan note, soti 1994, pou nan l tombe nan l ane 1999, pou rive de 1000 pou tombe de 1021, la meda Haiti krasè, la polis nasyonal monte, nan epok sa, nan anvi ou an sis la ne Fabiola, peyi da itsi, se peyi ki te getage plis gang nan Karaib la. Hmm. Pou d'ou kompren? Kompren. Soti 94, pase monte 98, 99, 2000, pou tombe nan 2001, apre lame d'Haïti fin krasè, peyi d'Haïti, nan karaib la, se peyi ki te genye, plis gang. Paske, lame d'Haïti krasè, ou pralge lame ti moun, lame ti manchat, tout si lame nan peyi d'Haïti. E me chè an kompatriot, de 94, tomber dans l'année 2001 2002 2003 2004 passé ces monter sous tout territoire pays d'haïti nous pral qu'on est eh et bien ça qui relève gangna parce que les pour comprendre si dans tel pays a des gens qui pensent pa pas pensé sécurité et eh bien sous tout territoire a, pral gagner insécurité. sécurité dans toutes dix départements nous clés sous ça An 2004, kou d'Etat pi red. Rappele ou Fabiola, goun paket institisyon ki pral krasi. Goun paket bin l'Etat, yo pral von. Sambliye bank sentral ki piye. Rezèv lò, disparèt. De zon fèt, depi se materyèl, la medayit si te genye, yo ligide yo. Yo von yo. Paske neg nan politik te fon konen, sel gren problem peyi da iti, sak fe demokrasi pa ka, ebi triyon fe sou teritoar, se la me da iti ki la koz, ebi la me da iti li disparet. Ebi Fabiola, de 94 jiska joun e jodi ya, nou genye yon insekiritè ki planten nan peyi da iti. Nou gen yon volim kidnapin ki pa sispon augmente chak jou. Nou gen yon gang ki pa sispon fen motel e siel pado. Pada ke ougon la polis ki la, ki gen mem laj akvek ensekirite ya. Yo la polis reste avek ki pa pren lot nan men prezident. Men o kontre, ki mette ansam avek mesenè pou asasine prezident. Imajino ou men chèr kou patriyot, tade bie. Prezident lakay li. Neg nan organizasyon dwa moun, kontakte responsable la polis pou di lou konsa. Vin kote m, mou chèr, depatman d'etat, kampede enoui. Hen, nou pral arete prezident. ki es chef polis la kontakte avan, se ambasade li kontakte. Tade biye ou ambasade ou kontakte. Or, an nou pren pa ekzamp, nan peyi les Etats-Unis d'Amerik, si toutfwa, yon moun nan organizasyon do amoun, ta kontakte responsable polis pou dil, gon konplo kap fet, kont prezident peyi ya, moun pa kwe se nan ambasade la Ouissi li prale. Nan. Moun pa kwe se nan ambasade la Chine li prale. Me o kontre, rapidman, la prele prezident. E yop fe sa ke, yon gen pou yop fe. Pi loun e Fabiola, ou gon la, la polis nasyonal reste avek, ki pa pren lot nan me prezident, ki pa pren lot nan me pepap nan peyi da Haiti, me se nan me ambasade, moun sa yo yo pran lòd. Hm. Epi devan, prezident asasine, e jounen jodi ya, fok mwen di yo gen yon sel chanson, kap chante, intervensyon milite. La polis sa ki pa pran lòd nan me pe pap, depi mi lè san jamè tou, zomi fò mi kap koute nou yo, Gon se le chanson yo ap chante. Chanson sa, la polis nasyonal, toujou, mak mway. 24 sou 24, debi le na polis nasyonal la, la nan peyi da iti, nou toujou ap ten de deklarasyon sa. Kelke swale, pot parol, la polis la, ap pale ansam avek la pres, yo ap prezante bilan, Fabiola, ou toujou la wap tende, wap bay nouvel, la polis pa chanm gen mwaye. Jamen. Jamen pe pa isi. Volim gen nan pasispon augmente, volim en sekirite an pasispon augmente, men la polis nasyonal ap chante, yon se le chanson, nan zorey populasyon an, mak de mwaye pou mette bandiyo ka ou. Le yon pa di ou mank mwaye, yon di ou konsa, nap mette bandiyo an deroute, or deta de, de nwi. <laughs> <laughs> Fabiola, kamon koubren di franse sa, palan somak nou? <laughs> Ay! O mette bandiyo or deta de, de nwi, e mba se mi toujou gen on gren problem, se ke mm -hmm. lèk lè sèri nèk ki djou konsa ke ensekurite peyi d'Haiti koman sa peyi achte ka. Sa ba bon mtèt fè mal anpil porsè ke sa montre ke nou goun nivou hipokrizi an da peyi d'Haiti e sa montre tout ke nou pokopare, pou ko pare, ou koubran, mm -hmm. pou nou poton chanjman an peyi ya. E sèk vreman grav. Porsè ke pou nou poton chanjman, mtoujou di moun yo, lè orive sou platform pam nan, e kite fanatisman, nous deux côtés, qui était émotion nous de côté nou parce que il essaye nous gagner en tant que fanatique il doit blesser nous entendre il nous longuement faire une discussion il pas bon pour moi pour ça mm -hmm. il faut qu'on quitté fanatique là de côté nous dit que notamment insécurité pays d'Haïti ont insécurité grandissante jean so dit là, à partir de 1994 côté si Monsieur Damier même il a l'armée ok côté pour jean bertrand Aristide tous les noms pays il était obligé mm -hmm. e couper et an ba men Amerike, ou sa Amerike te bezoyan, se li menm li oblije bayo, li, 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 li livre produksyon agrikol nou, li banou mwen borgo, lom ekraze, gwo paket magazen l'Etat, etc., sou posper avril, etc., ki te ven, tout sa yo produyon kantite de mizer, kantite de mizer sa menm bral produy, de seri moun avek de mouvez etansyon. Mm -hmm. E Et mpase ke se moun a mouvez etansyon sa yo, ke gouvernement la vala sa te utilize pou l te kapab fè ou tounen bandi. Bon, mbap ral pale de la me timoun. Lò pre an timoun 12-13 an, 14 an ou me te zam nan me yo, sa se de se re timoun ki bagen kon fiksyon. Mè kambi mèm kap grandi an seman wèk zam nan nan me yo. Koun nalè ou grandi avèk zam nan nan me yo. Ski se la pale bayi? I pale bayi pepiniè. Mm -hmm. Ok? Eh, e, raple sa, ou... nan epok sa, Fabio. Mm -hmm. <laughs> nan epok sa, lò tan de, populasyon goun lan mou, wèk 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 la ti moun ke bezam, et setera, wap jwen de pa an kapdou, si yo touye, yo nap felot anka. Eksakteman, ou sa ti yo goun fiyate, nou goun fiyate ansaman an sam namenyan, pwiske <coughs> se Jean-Bertrand harisid ki te bali. Ok? Nou bral di ke pHT ka li menm, li vin... Supporter. Legalize l Legalize okay, l li, li vin supporte l, li vin legalize l Li vin yon nipi jom okay? Se kom si li djou a sa li son lot Institution etatik an de pey da iti E kom zyo do goup gang yo Se ansam avek la polis pi yo fonksyone Men de la men Jambetran jambe a risite di de oui. la Sa akoun yon akibat vin baran pi li <laughs> problem Lopren yon polisye Ou di ke li suppose tou ne yon suje De yon gang Ki so vle l fey le dit supposé ba gagne la main dit supposé ba la cola dit supposé protéger gagne kounya li même qui s'a vouloir faire pour protéger tête li qui ça va le faire il va rester même côté ensemble avec gagne il va l'obliger dit de l'ensemble avec gagne Libre va faire comme si de rien n'était et je ne jodi là mais n'a payer conséquence là n'a payer conséquence très grave parce que mon paquet moun qui a oh, si, so dit non force multinationale, si force multinational je sors dit là là au paquet moun pas occupation les au garde de crédité matériel qui a débarqué là ça, c'est l'occupation américaine. Parce que nous ne pouvons pas permettre tête, nous. Il plus que 100 vols de l'armée américaine qui bouquaient sur Haïti. Et bien sûr, il plusieurs soldats américains encore OK, qui débarquent pour venir faire qui ça. Pour venir surveiller une construction de base qui a fait. C'est comme si, ouais, petit à petit, il oui. y une sorte d'occupation qui a fait Et je me rappeler, que l'histoire est en train de se répéter. J'en dis là, un peuple qui blie histoire condamné pour le revivre. Ma me moun que, notamment, de 1913 à 1915, on a vécu la même situation. Mm -hmm. Quatre mm -hmm. présidents, mou Ma m'appelez m'ti chante sa non. Aïe eh, aïe aïe! Non feuille tom kon gade, bè gom, bah kone. <laughs> ex exactement. Begom, <laughs> et go kontin'a dit, e, ki te di, e, paintia tellement komplike, bon fou, bon fou pou. Michel Orest, un, Orest Zamo, 2, 2, 3, Vilboan Guillaume, Sam, Neng, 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 yote fel tout nou kompa. On fason pou yote apren ti moun yo, mm -hmm. ke nan solman 2 lanen pase 4 prezident, e 4 prezident sa wakè nou pral pase ya, en ben nou pral demouche, ansem mm -hmm. avèk 19 an d'okupasyon Ameriken an apèk da yon. Efectiveman, e jounen jodi an nou, chak se mwa yon prezident. chak se mwa, ah, denye a fwe si mwa. Exactement. Denye a fwe si mwa. Ou kompren? Non, la bjwen, la, la, la bjwen pi moun de lo. Exactement. Diznevan, un... mm -hmm. an di podan, m toujou di yon moun, m apre apren nou, le lamè Ameriken fik debakè yon dabèy de da iti, promye sal fèl kaze parleman, pwansou ke se sel parleman ki te kapab kope enfas li. Men jounen jò di yon la, m apre apren. La bagen yon mèm. Ke nou sou peyik pagay, nou bagen gouvernement, nou bagen parleman, en mèm kapab di ke nou bagen pepl. Gonçami qui a occupé nous là, qui ça nous a fait, qui ça nous a fait. Bon monsieur Bagayi, bon qui bagay. mm -hmm. e e est crim. Dites-moi vous que c'est toutefois un étranger qui m'a dit qui a pu diriger le pays d'Haïti. Qui est-ce pour me dire? Et neuf ki et... net. Mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. Actuellement, là, c'est garde le blanc spécifiquement qui a dirigé le pays d'Aït, bon, capable de dire comme ça puisque c'est lui-même qui nommé en premier comme coordinateur général Conseil mm -hmm. présidentiel là. Mm -hmm. Jounen joun diyan la e, Fom banou anekdot sa e, e, Lèm di nan anekdot Gèdwa moun ki mwese se belag Atyèlman la Gèdè seri ti mwese dam nan viv ansam Ki mandè pou l'Etat haïsien Bay la polis zam pou kombat yo Yo di la, me yo banan la mè ya mèm Yo banan ba gayi fos muti nasyon la Yo di l'Etat tan pri Bay la polis mwayen Bay yo materyèl Pyo pa kwape enzakman di Pyo kwape enzakman di Zafè fos muti nasyon la ou ba la don Ha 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 <laughs> pou montre nou akèl pwè kè, mèm nèk sa wè ki te di nou, pou un fwa, e sa sou kousè prezidè, se la pa fèt, pwè se fòk kè chita sou tab la. Se gade nou, gade nou, wè, an katimini, kousè la telman installè, mè kou nyanal komanse travè. Mm -hmm. Dezyèmman wè te jure, okay? page piyes, etranjè ki ap founè sol, babadasyon. Mm -hmm. Ki nasyon. Mè lè wè gade, mm -hmm. paske lè wè pren 2 an, pou an fòs vini, Ok, C'est-tu euh, pas fait? il y malgré ça, pas jamais pièce. Et on, on, on signe même qui montrait que force lui-même l'a vini. Mais le gars d'autant d'eux commencé à construire une base militaire. Autant d'eux qu'il y plusieurs avions qui commence à déposer divers engins lourds pour capable permettre que force à même y fonctionne. Le gars ouais, sept soldats

Mm -hmm. et stratégie... de, vous, de vous garder les gens dans la sécurité. Eh. La <laughs> stratégie, vous pouvez l'utiliser. son stratégie, pardon l'expression, excusez-moi, mais son stratégie de merde, l'opre un peuple, m'a même dit peuple même, l'opre des cérémonies qui a vivre, même quand on s'en va avec vous pour dire non, nous ne voulons pas de force multinationale. Et vous avez une dame de manifestation qui dit hier que, et en un village, pas de bandit, ce n'est pas innocent qui vivent là. Je dit tout à l'heure, est-ce que vous avez un problème dans la tête? eske nou pa gwo maladi kelke por, ok, ki apèche nou wè realite, ou di mwen, eske son teknik de defans, de survi ke liye, loun moun kapè, li djou an nan vilaj pa gen bandi. Bo, si an nan vilaj pa gen bandi, e mwen mèm ki bandi ya? E fou kwa kbandi ya? De, non, e non, kwa kbandi ya? Un non, tevan se militae nou yavine, wè. <laughs> ou kompon? <comprends? laughs> e nou mèm yavine, e mwen mèm kapè bè problem nan, se nou mèm yavine touye, se nou mèm yopre al ekstrade, lou akon po di an nan vilaj pa gen bandi, ou oh. wè. Oui, et ça, on peut mettre tout dormir bien. Et je me dis toujours, dit, ça, c'est responsabilité de l'État parce que son route leur là. L'organisation peuple qui a qui a cherché, yon y crasse solidarité. petite classe solidarité. Même les gens qui ont pressuré, même les gens qui ont Ça, c'est faute l'État. Et je dis, là, il vraiment primordial pour nous parler de sécurité en le pays d'Haïti. Et je me dis toujours, qui est fâché, qui n'est pas fâché, là, on n'a plus le choix. Nous n'avons pas le choix encore. Nous ne pouvons pas dire que nous ne voulons pas d'intervention militaire. Nous n'avons pas de choix. L'État n'a pas de choix. D'ailleurs, même nous, même encore, c'est commandé y a Premier, gens Premièrement, quand même nous, le secteur privé a écrit Il dit que nous ne pas non. Ou te promettre, nous, forces multinationales, nous Il faut pas oui. Y ont fin installé. Deuxième, ça a opposé comme action encore une fois. Ils ont écrit, y ont l'autre lettre by pays Kenya encore pour dit en prix sous pavillon. Et ben nous-mêmes, nous pas capables de fonctionner. pas dit le contraire. M'ont fait trois vidéos qui viennent juin mois dernièrement là. M'bagachez tout. Ouais, donc pas de ma part la volant là. M'capable de dire de hier à 5 heures du matin pour me préparer pou live. Pour n'arriver à ce moment là Je pas là. Pas fermé mais j'aime du tout parce que à chaque fois c'est comme si nous sommes gens qui hante. Regardez, il y a un rigole sang qui a coulé sous poste machin. Ce n'est pas de l'eau. C'est sang qui a coulé avec des sangs moules. deuxième ben vidéo m'a batoire Exactement, <coughs> nous parlons de la batoire et pas de bête qui a tué. Et même si c'était bête, bête, tu es une De façon, de façon, il y a pour vivre. De façon. Ok En deuxième... camion. il y a des ratio. Comme il y a des Gon lot videyo, lo gade we, koshon se, yom ap manje ki sa. Ap manje moun. Ap manje moun. moun. Manje moun. Hmm. Ap manje moun. Dok nou bagen gouvernement de peyi da iti. Mm -hmm. e... Nou bagen. Fabiola, nan tout sa diya, mèm mèm go sel bagay ki mpa dako avou. Mm -hmm. Lot di nou bagen chwa. <laughs> nan tout siti asyo difisil toujou gon chwa. Fon zense a tet nou? Non, ou gen chwa. Ou gen chwa. Ou <laughs> gen chwa. Ou gen, ou gen chwa. Dekope? Pepl apre le pekope? Ou ya, ou ge de chwa, sa se ou. Paske <laughs> ou an, nan ne pot situasyon ki difisil ou toujou goun chwa pou fe. Mm -hmm. Soa, ou chwazi batay pou mouri debou ou biyon chwazi ou reton kote pou yo tou yo. E se si san dap di fou ko, ya sou map gado ki ta pase et... video jante la menm jemde utilize le matenyan. Mm -hmm. Me, le map rete de lanko matenyan mdi tet me talen, an propose. Ti kote moun sa ote, la jovdel mbo yi zi menm ite bezon ete la. Qui côté exactement moun oui. <laughs> so, est... <laughs> sa yo C'est ça Mabdoula. dit a dit Toujours toujours bon choix, toujours bon choix. Donc normalement moment c'est que moun n'était qu'après la felle li pas trop focus. Est-ce ou ça m'dola? Toujours bon choix. Dans situation difficile ça nous est là. Attendez bien Fabiola. Mm -hmm. Parce que nous aller plus loin. L'aime nous nous aller plus loin hein, pour m'expliquer que nous ge choix. Là pour la police nationale. Qui gais même l'agence ensemble avec insécurité en dans le an pays d'Haïti? quand des avez sorti pour le c'est là que pour la police nationale est-ce que mm -hmm. vous comprenez quand matériel avez sorti pour gagner c'est là tout matériel sorti pour la police nationale Exactement. mais depuis 94, création de la police jusqu'à aujourd'hui c'est la seule chanson qui parle dans nos oreilles mais c'est

et ma pose cette question à chaque fois, qui côté exactement, euh, matériel, l'armée d'Haïti au passé, et qui côté tout, fusil, l'armée d'Haïti au passé, parce que nous connaissons exactement qui côté, mais nous connaissons très bien qu'on a même gang. Il y a même des séries nègres, okay, que le président de la a décidé de distribuer. Et ça, fait le qu'il ait été parce que il faut qu'il matériel pour être capable d'armer les petites clients, pour être capable d'armer l'armée rouge, l'armée vert, l'armée jaune. <coughs> Coupoulet. Donc, je ne dis là, jusqu'à présent, il faut nous comprendre que toujours, il embargo ZAM sous le pays d'Haïti. Toujours, il un embargo ZAM, mais par contre, ZAM, il toujours après entrer dans le pays. Ya. Ça veut dire, illégalement, yon même ZAM qui est dans les policiers, ça, ce n'est pas légal. Quand on joue, on va acheter. À moins que vous déplacez ou dans l'autre pays parce que on dit les États-Unis mettait en bas sou ou dit que OK ou de la France ou la chez ame ou pas la chez en Europe ou la chez am. mais nous connaissons très bien que c'est États-Unis que les amies sorti donc si la sécurité est aussi vieille que la police nationale d'Haïti et mais c'est ça que <laughs> fait jodi la nous que nous, nous pas gagne l'autre <laughs> <gen laughs> choix moi m'avance encore moi m'avance pas moi pour me dire un choix ou toujours un <gen laughs> choix pa, parce que Fabio Fabien Labombe son bagaille Uh -huh. Se pa paske m gran gou, se pa paske m mwen gran gou, uh -huh. m pa ka reziste uh -huh. pou fem al manje yon kote, swa m kon ap pale moun sa mal, swa moun sa kon ap yi milye m sou moun so manje. A, ah, e, ou kon e tre bese yon. D'akor, fem. E yon nan baga aise febe bie. Dok sa, se kon vikso pa ou. M ou kon e aise tre bie, uh -huh. kote pale mal la. Et mais globalement, y a y a Et mais c'est là pour nous, pas de question qu'on n'ait pas de choix. Ou choisi, fait, ou choisi, prend ça. Parce que dans toute situation difficile, on ne prend pas exemple. Soit dit ciel mm -hmm. la terre, ou qu'a choisi ciel mm -hmm. là, ou quitter terre. Bon, pas qu'à copain en temps pour dire, mais près dessous, t'es un map qui te ciel là, terre. Souvent, soit rentre en bas terre, ou bien monte le ciel. ou qu'on choisit pour faire? Et c'est ça que faut parce que ou gon capacité pour réfléchir. On ne ça, on ne veut ça. Mais l'on ou accepte oh, Attends, on bon... bon a dit, oui, militaire a pris Il y a une bonne maladie. Il y a une bonne, bonne, m'rette la Et tandis que, qu'on est qui est ce qui a à ZAM. Parce que bon, on bagay dit, oui, quelqu'un qui dit comme ça, ghetto a pris gang non Les plus qu'on qui est ce qui a ensemble avec ZAM dans ghetto, oui. est ce oui. Les qu'on politiciens, oui.

Mm -hmm. comme si t'as bête, ou, bi ou, en sa, sa, ou donc, virel, bien choisi okay. mourir t'as moun ça ça ou bon choix donc quel que soit j'on Virel a bien mort eh bien c'qu'on y a là soit ou choisi mourir moun ou bien ou mourir pi mal passer bête passer <laughs> dans l'autre pays yo, ou pas qu'à Dieu bête de comment sou bra yeah. lâchons vient nous bras lâchons poule nous bras lâchons cabrit ou dans espace côté qui gagnent et comment qui qui documents l'État reconnaît li li capable tout y est bête Mou pa ka chwazi achete bet lou vintou ye lakayou. Yo apare tou. E so a samdou la. Dok nan se sa, mm -hmm. bet la nan peyi etranje, li kle pou koupren se ke yo men, yo ge doua, ou pa ka chwazi elimine yo de pot koman. Dok mm -hmm. nan se sa, tade bie, ou kon chwazi pou fe, sou a, ou chwazi mouri, pi malpase bet, pi malpase maringon yo pla, kontan konvye moustik, e pi le ou vintou yo, se fini, ou disparaître et puis c'est fini mm -hmm. ou bien ou choisi bataille même les gens qui ont fait vivre libre ou mourir Ils ont fait un choix parce que mon son bagaille les collez 24 sur 24 travail. y pas bon temps pour chita pour réfléchir y mettent mettons nos situations y réduit ou Mem chen la ka yo ge plus impotans. Paske, bon ka fou, gede kek mouvi ou kon ap gade, wap wè, yo pran esklave la. Mm -hmm. Yo la gel bay chen pou l manje. Sa ve di, ou se manje pou chen yo. E te spesali te washambo yi sa? Eksatman, bay chi manje moun, sa ve ti yo treton pi mal pa se bet la. Donk, lak yo apansan sa mak sa yo, eske ou pral chita pou reflechi pou di, e, eh, e, eh, mesye, si ma le chache pou di mbral fe revolisyon, pou mretire tet moun an sityasyon difisil sa, ma pase mal oui, yo ap touyem, yo ap, eshe, yo ap bay manje. Men, malgre tou, yo te fon chwa. Chwa, yo konen bagay la difisil. Yo pat pon sa la vi. Me yon te di, swa nou libe, swa nou mouri. E nan batay pou nou libe la, pa kap agen lan ma. Dok jounen jodi ya, nou kon chwa pou nou fe. Ouwi nap mouri, me swa nou mouri takou moun. Oubyen nou aksepte chien koshon kontinye manje nou. E sa wik, mtame se eksplike maten. Notamen, ou gen dwe chwa aktuel men la, se swa nou kap en nou di nou fon revolusyon ki gen lenen an figi, pose ke notamen Et Révolution Pacifique parfaite sans que par un monde sous pouvoir. Ou du moins, nous faisons nous un coup d'État. Et quand on dit pouvons va faire un coup d'État, <laughs> <et nous laughs> parce qu'il n'y a pas d'État. Et <laughs> si d'État, <laughs> ou faire coup d'État. <laughs> c'est <laughs> soit que nous disons, nous besoin que Guy-Philippe, président, pas vrai, et mm. mais c'est soit que a Guy-Philippe, il a proposé comme premier ministre, pas de problème. Nous, Guy-Philippe a accepté le poste premier ministre avec deux ministères. Et il fait un renversement de l'intérieur. Mm -hmm. ou, du moins, s'il n'est pas accepté pour ça, genre, que lui-même, il dit qu'il prévoit faire là. Nous-mêmes, en tant que peuple, nous dis que nous allons faire, nous faisons ensemble. S'entendez, so so Nous mettez ça mou, mourit pas de problème. Parce que c'est grenadier à l'assaut, so, nous tous ensemble. Mais ça qui mourit, nous gué pour nous venger au camp bien-même. Parce que nous pas dire dire nous besoin de changement, et puis nous chutons à croiser pieds, nous. Et ça fait, oui. nous, actuellement, là, nous, au pied du mur. Et bien, tu vois là, Exactement. Et, et. <laughs> Pour ouais. nous avancer, c'est là où ils viennent rejoindre. Ils ont fait un choix. ils ont un choix. Choix, c'est accepter l'intervention, accepter 25 présidents, accepter chaque Kounye mwa, kounye a imajin nou ou te fonti moun Imajin nou, ou ta pral akouche Jodze a son prezident E pi demen de pou se Ou pou se le son lot prezident Denes ne se sou mou kou Kou, kou nou ale pilwe se pa mwen La polis nasyonal toujou goun sel chanson Yo ap chante, mank de mwayen Mank efektif, meg mwayen Yo page ekipman, pa chan Ge minisyon, eta diske Bal, zam, tout Ki kote yo ap soti Nan men nan ka yi, kom an te kapap di sa, nan pe yi kote ke, gang yo yo menm yo jwen zam, yo jwen bal la tou. Sak pase ki fe gang yo gen l plus, pa pase la polis ki legal. Po oh, bose bo li, pou nou, gen... louen, pou nou ale pi loin, kom an te ka koupren, kote zam ak bal band yo ap sot si ya, se menm un sa yo an ka mm -hmm. ki okipe la polis, la polis pa jam efikas, La polis toujou gen meg mwayen La polis toujou manke efektif E non selman sa tou Se o menm ki estui la polis nasyonal Le A pa de estui La polis nasyonal Ba ou formasyon 24 sou 24 E gen de polisye Chak ane ki rentre les Etats-Unis D'Amerik Menm kote ou we Polisye Etats-Unis ou pren formasyon Se nan men espase sa tou, polisye Haitien yo, yo pren formasyon paske chak anen nou tou souvan wè, gradyasyon kap fet, gen plizye ofisye Haitien ki gradye, ki retounen nan peyi d'Haiti. Mm -hmm. E se men peyi sa ankon, s'il vous plè, ki depanse l'ajan pou intervansyon militer. La, la Gonkoke kap fet. Kote formasyon sa yo pasey? Sak fe la polis nasyonal pa jam kapab efikas pou bayi populasyon an sekirite Pou ki sa toujou goun formasyon 24 sou 24 kap pra Pase denyeman, rapple ou venes, Kanada te di li mem, dosye intervensyon al interveni nan peyi da iti L perti be gangyo dan le sial, li perti be yo sonan meya, apre salra le kol, li di li mem, i pa nan bagay kon sak

pou touye gang yo dan li medya. E pi se menm moun lakayou, fomate lakayou, kap de son kalbay, la polis fomasyo pou vin touye gang, ki fomasyo yo bayou? Pas kon dou pa kapab. Ponan kon di m ou pa kapab, e pi moun lakayou pralbay lot yo fomasyo, ya ve di yo menm yo pral kapab pou yo touye. Ki mod de fomasyo yo pralbay? Paske... E venes, imajinou, m djou kon sa ke, e m bezwe fon de vwa. M. Mm -hmm. Ou di m kon sa ke, m pap ka fè devwa pou ou nan, men m konen ou se profesor ou do pap ka edèm fè devwa. Uh -huh. Ou biyon gen ti moun la kayou, ou di ti moun nan, se ou menm ki estou ti moun nan, ou di l kon sa ti moun nan, man do an tanke gen moun pou edè pititman fè devwa. Ou di pitit wwa, pap kapab fè devwa pou pitit mwen, paske l pa ge kapasite pou sa. Uh -huh. E bi kon yalò, di m kon sa, sa m ap fè, nan l'ekol pitit ouwa, nan l'ekol pitit mwenye a ye a, ma peyon l'ajan, yon, la yon fason pou l'ka jwen pi bon formasyon. Mm -hmm. E ki yas ki prel fè formasyon an kounya, pitit ouwa nan l'ekol la. Kamo kompren pati sa? Pou <laughs> di kompren sa m ekspliko la? Bon m repren pou vou kapi, biye kompren dojou. <laughs> ou kompensit, mm -hmm. mwen kompensit, mm -hmm. ou se profese, mwen mm kompensit, -hmm. Ou es tu pitit ouwa? Mwen se profese tou, men pitit mwen manke kapasite. Malkoto mwen zou kon sa, pou pitit ouwa ede pitit mwen yon travay. Ou di m kon sa? Mwen che, pitit mwen page kapasite nou? Nan sityasyon mwen pitit ouwa e la, pou jan tet li dibase lan fe. <laughs> m bak ka fe en bou li nou, sa m ka fe an tanke moun vwazina, an tanke zami, an tanke patney. Mpral mm -hmm. nan l'ekol kote pitit ou aye ya, Ma peyon l'ajan Sa vez ou peye l'ajan pou pitit mwen Kapab bi bien estui L'ajan kon peye Se pa ou lot profese Se pa lot moun ki pi ou wopase pitit Pola nou ou pran pou bayi formasyon Pendan kon bayi l'ajan Se menm pitit pola ou te di Ki pa kapab la Se li menm kal l'informasyon Konan klas pitit mwen mm -hmm. Koman pitit mwen pral fe fola Koman pitit mwen pral fè kompren nou bagay? Pasote so deja di m li pa kapab, bi mel pral bay pitit mwen formasyon koun ya. Donk, la son fulay. <laughs> la se keme wap keme mwen kote pou m mm -hmm. pa avanse. Sote di m ou pa kapab pou retire kon, sa va. M ou peyoun l'ajan. L'ajan kon peye ya, se m mou mèm ki jwi de l'ajan ankon. E l'ajan sa kon peye ya, m kapab di se ramase ou ramase le sou dom pou fè kob la. Mm -hmm. E... Malgre pitit wavin il fè sekotab bay pitit manformasyon, non li pa jan moun konje aga nan fayman langa. Donk, de jenerasyon an jenerasyon, la polis vin pi pa kapab. La polis vin pi pa gen kapasite. Kom moun te ka kompran, depilè la polis kre el pa chanm gen materyel, li pa chanm gen efektif, li pa chanm gen kapasite pou l batay agan, E men moun sa yo ki dou la polis pa ge kapasite, yo ap cheche mwen, yo ap investi nan la polis, yo ap pote ti zam, yo ap pote ti jwet pou la popo, yo ap pote ti moto pou yo febren bren nan la ria, yo ap pote tout bagay ti jile pabal, tet langet, kon se yo konen polis yon ti jan, konen ba elad, yo ap mwen mm -hmm. je diri, te, yo ap breto ou vant, yo go, kon se yo de ti jile, yo mette ti jile arete sou tet langet, yo mwen mwen le yo ti jile tet langet, mwen mwen, ti jile arete la la polis. même tacher gilet pas pa tacher parce que on dit vienne bay pa gèzo et ramasser n'a prend ramasser même si gonfle nou n'a quand même et puis on met ti comme <mets> ça ou gade la police mais <mets> j'ai bisquette yo mais j'ai vente yo an toi de ti cochon grand de lo yo sans o san mouda ti bouda rentre on est au chita en pile stress calcul et puis ti gilet a même jisant les comme ça et puis ou marche sous si on bandi tire balle la gilet a pa prendre ou ka prend passer gilet a tellement de tirer le vin sans forme sur yo yo pas fit mais c'est bayou il n'a pas donc l'ajan ap bayi pou formasyon, moun yo pe stuya yo pa jom ge kapasite, epi se men moun sa yon anko ki investi nan intervensyon milite, pou vin fè ki sa pou vin meti sekirite. Pande yo ge kontwal la polis, e men yo men anko kap investi nan milite, pou vin bon sekirite. Koman kompren batis aga san? Fouko, moun den situasyon ki gen an dan peyi da iti ya, son je li pa date jodi ata kon te dil nan bizan konteksan. Mm-hmm. kel te les Etats-Unis, kel te l'Canada, kel te la France, kel te mm -hmm. Karikom, yo pratikman sensi yo konfotab chak fwa ki Haiti gen poube. Mm -hmm. Esk kon pan se se desijyon organizasyon rejonal la, nou vle pale de Karikom, e pou te pren desijyon pou vin mediateur nan kriz ke peyi ap kone a. Mm -hmm. ki, kote, ki kote kriz la soti? Ki mm -hmm. esk ki provoke kriz la? Chak mm -hmm. fwa, gagne l'élection pour venir avec stabilité dans le pays, c'est l'ambassade des États-Unis, la France et le Canada. Et moi-même, je me pose cette question. Comment un pays qui était colonisé, qui a eu bataille pour l'indépendance, face à lui, pour aller d'accord pour un pays qui a fonctionné Et puis toute cette journée, c'est l'ombre allemand d'accord. Malheureusement. Pourquoi ça, moi ma politicien au Venise Yo di kon sa wi, les Amerike pavle wèdou, yap siye nou, yap fè nou pè 1804, epi tout jounè, yon bagren les Etazini. A prensan, tout jounè, tout jounè, ankon ne se blan kap fè. Yap lan bè sa stiyon. Ou kon ne m lopavle wopavle? Plis pa setou asan zan l'esklavaj, ou fò kout gido sou yo vap tout moun etone, ou kon ne prezident te kampel di? Sin ki te moun wè sa yo ini yo yo p fèmè vey dan le mod. Pa ki te yo ini yo pou yo pa tourne, egzamp pou lot nasyon wè yo. Nou konè sa mè tout la sèdjounè, si moun nan pa fèt choul lal pa... Vè nès. Politisyen nan peyi da iti soufrou maladi ke le rest avèk. Mm -hmm. De fwa blan pa soubò yo, nou. Ape par yon son avèk. Ape l fwa blan pa mèm kon moun ki di yo gen relasyon avèk ave blan yo. Anpil nan yo, yo deplase. Blan pa soubò yo.

Yon machan ki pral van ban nan mwem ge video jwiska prezan. Machan nan konen pou l mette santi fe nan, nan bok ban nan nan. Epi pou l doble l pou let la pa koule. Wap ga de bel rad ki sou moun nan. Moun yo te kon ap pral manifeste. Padan moun nan nan manifestasyon ou wè son sitwayen kap manifeste. Lige yon sou liye nan lige lige pantalon, lige e pi el. Lige choset. Lige pantalo elge sentiron. Epi l prop. Men jounen jwa diya bagal ap telman graf, nou telman rentre nan fatra. Wap suiv pou wè, moun nap sot si, ou gon ti machin ou pa vle lave machin nan nou, pou moun pa wè si afor, bo yop kidnap ou. Se kompren nou patre, se nan fatra nan ap rentre wè. Moun nan leve l pa ben, le sot a jel plen pou pou, pou, pou l djou kon sa, ebyen eh si jèm pou wap, si mbeye, si, si mchech son ti bay pou mpren son pom, si mbeye 300 pa jou. Yo ap kit napen, yo ap ap sem gen lajant. E, fènes pou nan le pilouen, komon te ka koupren, mm -hmm. chak intervensyon milite, si blan te vinil te debake, pou l te touye 10 bandi, te gen 10 bandi yo te, yo te touye, apre 10 an vin gen 60 bandi. Ben, fènes, hmm. okay, insekirite, mèm zan ou wè ou fè ou fè ou apros, ou fè ou parentes de kèsyon fatra. Fatra nan peyi da eti se biznis pou neg fè lajant. Jè mèm jèm jèm sekiwite a. En sekiwite a pe pe jenis, pou nèk ki nan sekte privé des afer, pou nèk ki nan politik, an tan yo, pou yo toujou kembe statou kwa. Mm -hmm. Pou yo toujou kembe sistem nan anvi. Pase, si gen stabilite, li pral permette ke chak gren aysen. Da aysen pa bezen an pil pou l'viv. Li pa bezen an pil pou l'senti l'alez. Men yore men travay. y ap kavake avèk aktivite yo, soti nan yon departement pou ale nan lòt departement, lè sa, yo pa bay lè ta reglè rè pou yo. La kam wè peti trivyèt lòt tibonit, ou bien lè departement de lòt tibonit ki touvel nan situasyon sa. Clinton de deklare kel ke fè mal wè avèk Haiti, respektive nan sa si yon, dan, dan ki lè pou yo, dan l'agrikilture, ki lè avèk kesyon diri Pense, yon de nan peyi d'Haïti. Pase yo antan yo, tout kote ki kab rèn ke peyi ya gran moun tèt li, yo transforme yo an gang. Tal wè ta pese donk regade, ou ta fait des questions fondamentales sur la police qui tout le temps dit, il n'y a pas de Comment okay? fait la police tout le temps pas de Comment fait la police à courir quitter le commissariat pour insécurité Pendant là, pour le bail sécurité. Et chaque jour, vous avez des grands sommes de formations de haut formation, niveau qui a fait, soit au Canada, les États-Unis d'Amérique. Souat ou en gen an Haiti yo, menm fomasyon ke on souat pren os Etats-Unis, se menm fomasyon sa, ki el pren an Haiti yo. Se menm fomasyon ke yo oui? ke, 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 mm -hmm, mm -hmm. gen, fomasyon pa diferent. Kou nyan nou depose tet nou kesyon, ki sa kase de tout sa, ki empeche ke polis nouan li efikas. Li bezou pratikman ke nin gade la polis sa. Chak direkter ki pase nan tet la polis sa, yo vini ou igle a fe payo, nan tan payo, nan entere patron yo. Kou moun ta vle pou mm -hmm. ta gon peyi, ki ta gen sekirite, Chaque fois qu'Audrey choisit un directeur général pour mettre en tête la police, c'est un ambassadeur qui dit, mais qui est ce que choisir. Choisir. Vous choisissez, mm -hmm. exactement. Vous venez de mettre de la police. Bon, si vous choisissez le président, il va dire que la police va choisir Vénès. Très bien. Quand il y a un questionné, Zam, Katouche, qui côté au fait Qui côté est pour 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 vendre en Haïti Oui, c'est. Toutefois, l'insécurité qui n'a pas le pays, que soit question, Zam, à Katouche, Haïti vient de gros marché.

Si gens qui pratiquement rêve optimaux des affaires, qui rêve pour pouvoir post-politique, yo, vous voulez gagner de la sécurité, vous devez travailler avec l'ambassade, vous devez travailler avec le pays, vous été connaître, yo sont des patriotes, vous devez connaître, vous pays pour sauver, vous avez un pays qui une équipe de jeunes garçons, de jeunes femmes qui ont été sacrifiées dans la bataille pour l'indépendance, vous t'a dit non. Contrôle, sécurité, pays, c'est nous-mêmes nou qui devons gagner, c'est nous-mêmes qui devons décider qui est le directeur de la police. Ministre de justice, ministre de défense, c'est l'ambassadeur qui négocie qui est ce qui doit venir ministre de justice, qui est ce qui doit venir ministre de défense. C'est l'ambassadeur qui négocie qui est ce qui doit être ministre de l'intérieur. Vous avez négocié pour payer un net de Ou dans la police, ou dans le président, dans le ministre de défense, ministre de justice, vous avez décidé pour payer un venir. Très bien. Oui, ensemble, ministre de défense, ministre de justice, ministre de l'intérieur, vous avez eu rôle prépondérant, un rôle qui est important, important. A, dans notre pays, dans ce qui est pour mm -hmm. elle la question de sécurité. C'est une affaire politique pour empêcher que gagne. Je veux dire, wap y a tous les BBQ, wap y a tous les ISO, il y a tous les CRISLA, il a tous les Lixon de la Thibonite, il a tous les MEA, il qui sont venus, il y a tous ISO qui sont venus, il y a tous les est le. vini. Mm -hmm. Pour aller, c'est aller au Sous. Soit si c'est dans le secteur privé des affaires, parce que le groupe Expérience nationaux Inuits est venu là, dans l'enquête qu'on dit qu'on mener. Yo mm -hmm. di, yo wek, yo ansem, buzistman ki nan mm. sekte prive ya, ki nan mm. finanse gang, yo mm -hmm. di ansem anjone yo. Asam, eske eske noumem, nou menm? Yap toutouye yo tou? Vastak toutouye yo? Ay! O kon sa mwen mensem avèk les Etazini? Mm -hmm. Kon sa mwen mensem avèk Etazini? Etazini telman intelijan. Wek, es ou te gonti, ou te gonti izot ay kitap formal? Mm-hmm. Pwede ti zote la pw formal ou refize leve pou pran responsabilite ou pou kontou wap chache sipo pou ti zote la. Mm -hmm. Se gado gado we pya palal foute ou debe ki. <laughs> Mède le mòd. <laughs> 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 <Ay, ay, laughs> ou te konti ti zote ka pw formal pou chit. Swa koupè ti zote ou re diyon seman avel pou chache tretman pou kontou wap chache sipo. E men, hey, yo yon yo chanti. Yo yon chanti. Anpè yon chanti konsa. Sepe yon kak koko mò bon, wii. Oui? Etasi ni son peyi kokobe mounou, ki kokobe lot peyi. Pase, imediat moun konti si problem, yo fin yon dou. Ed, yo chanti si notre patener. Pande yon dou, yon bon ed la, pi bi... wap an don te chita, konton te chita. Quand t'pionter, il va fouiller un bal. Regarde, regarde, pendant on pense qu'on sait, puis pionnant tout a choupe, pendant tout et pour fouler dans pierre. Hou il me foule, il me foule. Mon ami, les États-Unis, viennent pendant la défouler pierre. On l'a deviné qui débagaille Et puis bon, on garde qui. Ou qu'un bébé ou mon pied toujours. Regarde, regarde, mon pied pas là. Et puis comme ça. Même pas si. Même pas. Bon, ma balle, Venise. Pas qui dollar la dépenser gratuit pour le dépenser un dollar la passerolle il fait 15 dollars. On a bon, lis clair. Parce que ce qui a passé en Haïti, si je dis, Foucault, mm -hmm. li, vous pas besoin de lire notre lettre fin, vous pas besoin de lire gros livre pour comprendre jouer kap a joué là. OK? Vous savez on, vous c'est off. Vous se avez servi avec des conseils, vous avez servi avec des pions pour venir faire ensemble ce que vous comme valeur pour faire ou passé. C'est ça que vous entendez, vous pouvez yo faire. Ariel Henry, nous te welcome, problème absolu. Qui est-ce qui te il C'était Kogou. Eh, Nem nèk sektèm wive yo, avèk nèk sektèm wive yo. Dè <laughs> <laughs> <Se politiciye yo. laughs> e e an <hans> kon goup, ki as ki? E nèk sektèm wive yo. Fel, mm -hmm. Se politisyen yo. E mèm yo mèm nou vènes. E mèm fami yo, oui. Pasè, bon mdou bagay, ou kon kon mayo fèl, se pa jounen jò di yad. Se depi apre asasina desali ni konsa. Nèk lab mm. feb, imagino nèk ladou se blan kpav le peyi a machi. Mm -hmm. Se blan ki se si, blan ki se la. Pa de labdou blan, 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 blan. Il fait 25 ans de travail à blanc. Il a des il un business, mm -hmm. il y a des pile sur l'account. Il avait dit que blanc n'a pas fait corruption. Mm -hmm. Blanc est seulement empêchant pour faire des choses pour la population. Vous comprenez bien, oui? Il avait dit, je m'en vais, je travaille pour, je mm -hmm. travaille pour, pour bien-être. Mm -hmm. Et puis, tout ça qui t'a supposé faire pour pour un bon travail pour être. Pouke bokay pou rete men sa mi sa se leta? Ou pa ka dim se blan ka pechen nge bokay pou nou rete? Pouke out ki pou fet? Pouke akse ansama vek son sante? La jan toujou deblokye. Me lesa ou pa jan m fet ou vi nou dim se blan ki fem pa ka bo son sante. Se blan ki feke ou pa ka ge elektrisite. Se blan ki se si, se blan ki se la. Padam blonsè si blonsè la, gounèk nan sekte privé ali, mèm kap touche 12 milyon pou blaka out la. Sa mou hmm. kou jaman en nou. Etandis ke lakay ou mèm, ouge groj generatris sou, ouge pan ou sole, mèm materyal ki gen pou gale van, pou vire pou gen kouwa. Nè pat jamb, siklon mè tap paso gen kouwa. Trebleman de tap paso gen kouwa. 24 sou 24. Padam mèm mèm mabdomi nan situasyon ki difisil, mm -hmm. ou telman gen kayi, ou ge kay ou konstuit pou le fos etreje de bakè, ou ge kay nan Airbnb, pou Faba le setranje de bakè, pou ke mèm ge ka vin brè moun. Ou mèm <laughs> ge kay helikopter ka desan sou li mèm. <laughs> sa ve di blan pa anpechow fe sa yo. Mèm blan anpechow, pou ke mèm mèm mwen ge aksè ansama vek yon boti kote pou mdormi. Decham kay. Nan kay koto e a gen dlo chok gen dlo fret. Mèm dlo fret la mba ka jwen. Sa se blan kapèchèl. Dok, Je ne sais pas que on dit que le blanc n'est pas pour rien. C'est les politiciens qui mettent ensemble avec les oligarques qui baillent blanc tout le ça. Et puis ils fourent ça dans ces villes. Sécurité, c'est blanc qui m'a fait bailler. Pendant qu'ils ont dit ça, ils ont gérer l'intérêt des petits garçons. Ils ont dit que le blanc avait volé les choses dans le pays. Ils ont commencé leur campagne à la radio. Et comment on a géré ça encore La souveraineté d'Haïti. Mm -hmm. Ils ont fait tout le gang. Vous comprenez quoi Lè ou pa bezon blan, ankon lè ou fin satisfe. Yo komanse avèk kampay la souverènne de Daïti, e yo gen kob. O kantik te kob yo vole nan l'Etat. Yo kafe populasyon an soti, basse populasyon an soufri yo maladi ke le mil goudi polit. Nan pe prezida yo reme konsan nan peyi Daïti. Bon, bakone si yo ap chanje basse. Beye, waj pa wale soti de nouvo biye? Ya, 2.500 goudi, 5.000 goudi. Ya, yeah, sa si mette sou yo venes, bakone nan? Mpa gade imaj yo byen no, men yo get an soti. Eksemple yo soti deja. Ki wèzi don se spek yo ap mette la vènes? Kwa mwou pi kwa basen? Yo nan prezidon yo? Fonbe pou nou pa mette Michel Joseph Maten disou li? Prezidon kwa mwen? Sa ka bè? O, wè, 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 yon va p mete moun. A i vivan, yon va p mete. Yon va p mete moun. Mada li moun. Mada li moun. Mada politik. Bon, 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 se regade men. Tan koum ta pe se regade, kesyon sanksyon yo. Wè nan kesyon sanksyon, an pi l moun te bat bravo la kontatman, men an pati. Alors, se ton pati, nan sanksyon ki group XFN, yo di, yo fe soti, men moun ki a finanse gang, men moun ki nan kre gang, an dan peyi ya. Eh ben, moun yo te di, ben, si Goup XFN yo, gen ansam de doni sa yo Ebe, eh problem nan, li identifiye Li pratikman kapab rezoud Pase tout problem ki identifiye, el kap rezoud Sou kon ki yes, ki ne kapasite pou ba exam Ok? Sou kon ki yes Ki ap vo exam Ebe, eh ou kap rezoud problem nan, malreseman se pa sa Ake yo deside fe. Jou di A traver mission, bo, wapwe majorite nek A exam yo, yo gonjouet ki ap jwe la Yo gonjouet kote, ya fe Man imitasyon de mas Ya piti je moun ki nan zon yo pour yon mettre dans la rue, pour dire non avec Vini Foss. Ça même, ça même gang population Bon, mais même parce que, intelligence la manipulation des masses l'affaire Outli, même bien aimé, pendant mission à Vini, dans gang dans le pays, et pour faut passer Il y a une opération. opération. Fakou yon sou problem nan la sou. <laughs> bo, ta... bon, mm -hmm. bon, bon, venes. Par kon sa, bo se moun sanoute wakina instalasyon prezident, yon gen prezident, yon gen legitimite la, oui. <laughs> ben oui, yon gen legitimite. Koman wal fet wye yo? Non, men me se jwet blan, se blan kapjwe, blan konen. Mm -hmm. Ansemde, piyon sa al konde ki jan ke yo important pou li. Li mm -hmm. patrite yo deyo, la priya le yo, le yo vle, le yo pito. E wapwen, monsi, mm -hmm. yo par enkier. Apre, yo fin patisive nan instalasyon konsey presidensyel lan, wè yo diyo, ke yo soti nan silansyo. Sonti nan silansyon, so se pou vin ryan ke problem nan vin kak fwa pi difisil. Se yon anons, ke mese dam yo ki nan konsey prezidentsel la vwe ban nou. Yo pa mm -hmm. vin la pou rezout problem, la vichè problem gen gwa, tout bon vwe. Yab vin non, la. la Sonti pour... job nek yo ap fe chak sen mwa. Oui, Sonti ya... organizasyon gen, nou chak ap e, e, responsab organizasyon chak sen mwa. Sonti si ya... pa e bay e peyi e e pe kap regle. Nagyo kle, nagyo mm -hmm. kle, si popilasyon panse ke mesye sa ou pral fe pou li, ka leson mi otan sos. <laughs> nagyo kle, lou, premier sak pase nan dosye sa, mm -hmm. imagino, an nou prem woy Jean Charles ki toujou di la batay pou pep, pou pep. Mm -hmm. Li djou konsa, lek yo konsa la finesta li, al djou konsa ke... Etatsini kontan, la Ouissi kontan, l'Alma yi kontan, Komunite Yonsel kontan, Kalkom kontan, ou kon wè, ou kon wè lè paponsot la vil, epi l'potè man go, man go la vil, pe la vil, ti sou lè bil. Men papat, lolo, se kon sa, se sa, mba kon sa mwe jè salte sou tvan dan, nan chanm nan, kon mwen baye koy, kap rigle tou, etel kontan, tout moun satisfe, tout moun kontan. Men, on fwal pa di populasyon kontan. E pa non bagay pep ka pou non bile. Se pa bagay pep, li pep ka di ke pep la kontan. Pou pep la kontan, fote se bagay pep la kte la, fote pep la te chita nan negosyasyon yo. Bon, pep la pa nan negosyasyon, pep la pa sou tabla, pep la pa jom ka kontan, kou nye a ki responsabilite ke pep la gen, pou se pep la gen responsabilite pal. Pou se l konen ki mode de vi ke l remene. Li konen mm -hmm. ke vilap vive lan, li pa normal. Ansem de sa mm -hmm. ke l wè kap fet yo la, li wè se denè kap vini pou prepare, pou fè sante politik yo, pou rete ton fè sante ekonomik yo, Pabliye ke konsey prezenciel sa ki la, ke Ariel Henry planifiye avèk depatman d'Etat planifiye e transfer baye Karikom pou Karikom organize l pou li. Pabliye se te Ariel Henry ki tal chèche Karikom mm -hmm, pou Karikom mediateur. Mou pa konen si nou esè donk regade nan kesyon prezident. Ou wale, ou wale, ou mat avose. Ma kesyon prezident ou not ki ap pale a, si nap siv nap wè, se piyon Ariel Henry a ki rete en denye. Se li menm ka fe denye raon nan, e se li menm ki pral gen pou organize eleksyon, a, non a mm -hmm. riyan non, anri te deja prevoa, nan ki dat ke eleksyon ta fet, nan ki dat ke lge do bay pou voa. E bel kontinu a fe semen. Se la fer de zedan. Bat <coughs> de... bravo ou venes, bat, ah, ah, ah. bat, ah, ah. bat ah, bravo ou venes. Eh, vage la, ajoute, ajoute. Oh, ah. Bat <coughs> bravo ah. ou venes. Ou, bat bravo ou venes, ou. Eh, hey, sa venes a pek si ki an la fwe, sou ma rey ki klew. Lui je ralje se denye pion an. Donk, lide di nou eleksyon ki bo la fet an 2026. Dernier point, non fait 2025 pour entrer 2026. Mm -hmm. Pas au Venesse, pas la veille au Venesse. Bon, il y a pratiquement, il conduit dans une situation qui est plus difficile. Chaque là, il y a pourtant, il y a un Monsieur Damien, dans le commencement, il n'y a pas respecté ça, il a écrit noir sur blanc. Parce que vous avez un accord politique, vous avez été entre-eux le 3 avril 2024. Qu'on a mm -hmm. mai. Il y a le un Il y a fait un peu depuis l'élection. Mais tout en disant ça, pas de rien qu'on a fait sous ça, qu'on a fait le mal, ou n'a pas bien pour payer. Et il y a quand même. Monsieur Antonio, il mm a -hmm. a une lotte. Lui, Gérald Gilles, moi, jean charles je te dis, c'était Joël. C'était Moun qui était, ouais. Qui t'a capturé, président du conseil-là, qui t'a capturé. Adui, dès que le switch, il a a un coup politique 10 minutes avant que si vote, qu'il n'y a faire dans l'élection, eh bien, il a choisi Edgar, les le Blancs-Fils, il a désigné comme président. E menm moun sa yo, yo kont de... <laughs> <laughs> e, e, <laughs> <laughs> <p> <laughs> et gale blanfis, yo bay et gale blanfis, on kou, porske anpil moun ki apalede. Kou de ta, kou de ta. E lan kou de ta, nou kou de ta. Tout moun kapalede. Yap cheshi yo pou yo sinye, yo bajen yo, yo sobe. Tout moun kapalede et gale blanfis, yo et gale blanfis kom yon personalite ki empsipe, ki empsipe enteg, ki o mwen enteg, ki o mwen onet. E menn agyo di fok yo manje, misyeu. Paswa msè bral vin la, msè bral pranpoz pran honet li, moun ap di ke l'honet, li bral pran pranpoz superchef li. Apre o film mm. desi yel, pou yo siye, pou se verbal, pou pibliye dan le monitor, yap chache goup majoritè ou paswen li. Koun ya nan pose tet an kesyon, eske konser prezidentiel la, li konstituye don ti palman? Eske se nan palman li, konser se nan palman nou kontande, majoritè, minoritè. Koun ya, sa nou bretoni, eske nan dosye prezident tout not ke yo vin la?

non, c'est ce ce vraiment difficile. la difficile pour y veux comprendre. <curs> chaque moun <curs> est sorti dans une structure politique. C'est n'abgali uh -huh. n'aboué et man, manipulation des masses à, à travers discours et fait. Ok, Leslie Voltaire, il déclarait pendant ce maintenant que une convivialité non conseil là c'est Se ensemble secteur cap bail problème qui permettent que le conseilant pas qualité stable. Mais qui est ce personnalité représentée? C'est structure ou bien organisation politique. Mm -hmm. Ou okay. mm -hmm. décider, quatre mm -hmm. présidents, yo chaque, yo y a des gens et Premier ministre. Okay? Mm -hmm. Moïse Jean-Charles dit, il négocie. Moïse Jean-Charles c'est clair. Ou alors ça, Moïse Jean-Charles il honnêtement. Moïse Jean-Charles dit qu'il négocie. Il <laughs> désigne, Edgar les Blancs-Fils, il négocie Premier ministre. Fritz Bélizère. Fritz Belizeur. Mm -hmm. Et tout le monde connaît que Fritz Bélizère, c'est Pion Moïse Jean-Charles. Quand il y a moi poser ta question, euh, Gauche et droite qui côté Moïse Jean-Charles. Est-ce que les deux. À droite et gauche. Pour côté pour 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 libre pratiquement je vous le dis. Mm. Est-ce que chaque monsieur, y a une street, organisation de TV, qui a prétendu, vous des gens qui vous désigner. Qui peuvent être directeur général, qui peuvent être ministre, peut-être que ce n'est pas premier ministre. Me kabiner ministeryel yo, yo pral chanje, chak fwa moun sa pral, ou, ou, ou riske mm -hmm. gen, e kat kabiner ministeryel ki pase, nan ti e, si pou vwa transisyon sa. Pwede ou gon fèy de wout, ki gen pou wè, avèk kesyon, e referandom, sekwite, eleksyon, enèk yo ap aranje yo. Ou pa, pa soujè, ou pa soujè <laughs> <Ben oui. laughs> a riyal te gen fèy de wout ou? Mè wè! Fèy la ki lè chire nan wout nan vwa riyal. Fèy la chire la nan wout. Fèy la chire nan wout nan vwa riyal. Fèy de wout nan fèy, fèy la ki lè chire nan wout, fèy la chire nan w Non, ce n'est pas parce qu'elle tombe dans la route, non, c'est à l'oral. Ok? C'est à l'oral qu'Ariel Henry te y yon fait des routes. Ou pas songez, Ariel te fait une arrogance, lui te dit que l'Ipral mixait la police avec l'armée pour problème de sécurité. Eh bien, oui, mettez-le. Mm -hmm. Mettez-le, lui dit, Esko, konne, rapil, <laughs> <en sec> <laughs> qui ça va parler comme ça? Est-ce qu'on ne connaît pas? C'est mon empile, ou frère? Et sécurité qui vient dans y pays, c'est business nous Parce que c'est nous-mêmes. C'est plus ça, c'est ma business, ça, tout qui permet tout là. Yeah. C'est nous même avons 20 armes, c'est nous même cap cartouches. touches, faut gagner insécurité dans petit pays. Oui, vous risquez de garder Haïti comme petit pays. Descendez années l'année depuis ou bataille. Où fait l'armée Napoléon qui était plus puissant. Où fait le fait bec à terre. La notre dans à tirivelle, la timonite dans la foule à kata Bataille Bataille kata pierre. Malheureusement, la situation est comme ça. Ouais, monsieur Damio, au lieu que vous entendez, pour négocier pays, vous négociez tête, vous négocier poste pour y aller. konen de vi deliks. Pase anpil aneg yo, yo fè anpil tan de yo foukou. Yo fè tan de mm. yo, yo te soubeton an, yo tap di moun bayi kati avni yo. Ou kon sa mkren, gede neg la ki pral pi mal ki André Michel. Ki pral pa kap nan mm. la gè mèm javèk André Michel. Mm -hmm. E pa mi moun sa yo, mwen mo, moun... Yo kama seman yo? Yo mwen klo Joseph. <laughs> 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 Eske es na pou ton koun pou pey yo mo, we, la? Ou, ou kon kama bayi la pati la? Ou kon kama bayi la pati la? Mm. Mm -hmm. Ou kon mm. mm -hmm. kama mm -hmm. mm -hmm. <laughs> yo a reje yo? Gon seri de neg, kap fe politik salon. Gon seri de neg tou, yo meten kap fe politik la ri. Mm -hmm. Men se 31-21, menm den yo e. Mm -hmm. Kupou yo kwaze sou tabla, yo kwaze. Kupou yo rentre nan la bwa, ansam, yo kwaze. Yo plonje ansam. Longa de diskou Claude Joseph, Ouè yon ti politik salon. You understand? Yon politik diplomat. Mè pou ki pou. Mat semen se tout ki pap kapran la ri. Ba la pou yon komplike. Ouven. Baske mwen mè map klen ansema vò. Sel fason pou yo te kapab reisi. Se si te genye yon konferans nasyonal ki te fè. La m di konferans. Sa se pa anè ou fin regla fè ou nou? Mè kounye, eskwen moun sou wè fè konferans nasyonal ki wè pa lè? Yo pa gen ton sa, yo pa, pa, pa gen non, ton sa. Se mè paske yo pa gen ton nou, yo pa gen volonté pou yo fè, paske yo konen a traver konferans nasyonal ki yo pral organize a, e eh ben, yo mm -hmm. pral permèt ke se ekspresyon popilè lan, se li mèm eh, ki pral mette yon valeur. Se li mèm ki pral get ou mwen pou wè tire pe yon nan sa liye a. Pas se jwèt kouken a jwèt, mèdame. Av, avèk mèt lan, sè li kap, sè la dè, dè malèrezman kè nou wè nou goun pèp, ki mè kè komprè nè situasyon lè. O nom dè kou Claude Joseph, si nou di nan fè yon peyi ki, ki dwe chita soubaz, donè tè tè e integrité. Claude Joseph pata dwe, dwe ap pale, non, nanon dè la republik, non, pou plizè rezon, mm -hmm. e. Pè se, onè, onè ki enkilpè nan dosè asasina an prezident republik. Onè mm -hmm. e ki enklikè nan kesyon skandal, nan la diplomasy, nan kesyon pasport. Voilà, voilà, passe pas. Où imaginez c'est Claude Joseph qui a fait moun la loi, qui bon, en fait. a proposé, so qui a imposé, qui ça qui l'a fait C'est une jeune femme qui dans l'université qui a construit mm -hmm. yo yon mm -hmm. Avenir, serein, honnête, clean. Qui ça nous dit monsieur On a une qui n'a pas une fois, n'est qui n'a gagné ils ne disait pas qu'il est gueulé, c'est pas qui est assassin, c'est pas lui qui a détruit le pays

Ki, i pa, pa pralman de. Bo se mèm, on se mèm isak pèmèt li tobe nan job la. Ou pa se l pralman de. Imagino, o moun ki chef poli jounen jodi, a pralman de, e, e, e chef CNDD, e, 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 pou l ba, balilis. Non l pa pralman del. Sou ki bas li pralman del. Bo, li konè, ni li mèm, ni dorsè nan se trate, vète mèm ten, se mèm bòs yo gè. Paske, mm -hmm. se grase, ansèmè avèk, gang nan ki fò, rive chef polis. An pou eksemp. Mm -hmm. Parce que dans l'autre pays, il y a un nègre, il y bouton, ici au un monte par rapport avec le service. Société, mm -hmm. yon, yon gradè, li est dans la société. Yon militaires un militaire, sort dans la guerre façon que gère la guerre avec l'autre service, façon le sauver les gens, etc., ils y a pour ça. Mm -hmm. Mais dans le pays d'Haïti, il y chef de police, à partir de qui ça Parce ce qu'il bouque À partir des relations avec l'ambassadeur. Parce Mais que voilà. E, kantite travay li fe pou politisye, kantite mouni touye, kantite operasyon ki devye, an se kompren, gwo ekip polisye, gade bien pou wè, gwo seri denè, operasyon fet, un bon polisye moun ri. Tout se kou politik, pou lot la kapaba rive chef. Kou li jeve bi, men moun sa, ki te nan ekip, ki ta pral mène operasyon, operasyon devye, polisye moun ri, operasyon mal pase, gangyo la pou pi red la, Mm -hmm. Eh bien, ça a passé. demain matin, c'est lui-même qui vient chef-police. Comment pensez le problème de sécurité Parce que ça, c'est des gangs qui fait le chef-police, mais ce n'est pas opération qu'elle t'a menée. Touillez les gangs, éliminer les gangs, rendez la là retourner nos blocs, bloc, les gens ont respect devant la société qui fait au gradel, ils viennent parler responsables, chef-police. Mais ces coups politiques, ces fantômes, c'est qui t'est créé. C'est affaire mounio t'es marché écrasé. C'est touillé au tout yé, c'est boulé au t'es boulé. Pour que le chef, donc immédiatement Mounsa, chef. Est-ce qu'on pense le parler les gens rebelles le Sénat? S'il vous plaît, bon, liste là non

que les temps bon dossier famille mis à part les capvansami m'invite pour recevoir lis. Et tandis que après assassinat président parle comment mm -hmm. et dans ses navies ni là pour l'école. Li même tout le papa Bali parce que malgré ensemble ma avant même s'il te connaît et qu'on y a là on prend une autre partie si dans dossier s'il mm. t'arrive ta de remettre ministre de la justice li. ministre de justice qui est-ce que c'est par rapport avec compétences ou travail ou fait la société a qui fait qu'on arrive ministre de justice non c'est toujours coup politique la, premier ministre la, qui ki se chef CSPN faut que vous mettez le courant mais li sougayn nan mon mais comment mais comment on va le marché ma remoun et e distribuer ça makbal chef CSPN nan est ce qui mette les pas même mettre gang yo c'est même gens c'est même gens pour exemple qui clair journée aujourd'hui a gonsérie de moun k ap gang mal oui gang yo fait faut ou parler au mal euh -huh. et nèg ki nan quartier populaire yo fèf, yo faut que yo yo mais en pile fois série de situation qui sont présenté lan mwa se pa li menm ki solusyon anon, ki vre solusyon anon. Men se batay pou mette yon sistem kapè pou sa ki fèt lal pa repèt ankon. Anpil fwa touye bandzi yo se, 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 se kache yon ansam depis ki kapè anmèk touye bandzi. Efektivman, touye bandzi yo pa ge problem, yo fè, yo fè, mm -hmm. nou konsyen ke yo fè men. Lò fin touye yo a, e lò ki te mounan le, e lò pa metton sistem sekurite kapè pou empèche lò djen gason, pou empèche lò djen devye pè di nan dosye gang. Non. pas 70 dollars. On fait que Philippe t'a parlé de une question amnistie qui font paquet de talent pile et qui t'a suivi de une commission de vérité. Mm -hmm. Et ou, ou, ouais pour pas ouai, nous obligé aller là quand même. Amnistie a doit venir, des amnistie a Komis, de les commission de vérité a doit paraître. Li doit important. Amnistie c'est mm -hmm. un c'est un procédé judiciaire qui est lié. Am, amnistie par veut dit mm -hmm. ou fait pardon à 100%. Ou gène peine, ça coupe gène peine c'est à travers un parcours, c'est à travers une procédure judiciaire. Amnistie a venir. On a connu un des mouns qui l'a eu, qui recevait des armes, 4-20 armes. y a dit qui est ce qui te permet de faire une franchise. Est-ce nous connaissons le ministère de l'Intérieur qui bail autorisation pour les armes pou zam, pou zam rentrées dans le pays Compagnie de mm -hmm. sécurité. On a qui a compagnie de sécurité Ce n'est se pas des brigands qui ont fait non On a qui a compagnie de sécurité dans le pays Les gagnants ont autorisation pour le faire rentrer 12, 9 mm et 38. Et puis, ces gars ont regardé, ont à travers port, à travers douane, ils ont saisi, ils ont de calibre, de mitraillettes pour compagnie la sécurité. Ça. Qui ça va le faire avec eux Pas de personne, non, j'aime rien. Ils ont fait casser, faire découvrir ça parce que c'est jouet de l'équipe. C'est affaire de l'équipe qui a réglé. Mais il faut que nous connaissions. Il faut que nous connaissions qui est ce ministre qui est passé, qui est entendu, qui un réseau criminel, qui a été autorisations pour acheter des armes, pour vendre des armes en le pays. A. Parce que mm. la tibonite la moi, Se te diril te kon fè, se manjèl te kon fè, kou nye a oujen pli zam ke wouk te kon nan men peyizan yo. <laughs> ou o mwen bezwen toune, mette wou nan men moun yo, men pou wou a toune nan men moun yo, fok komisyon vegi te a, li rete chita. Ponsè jen gason se ou pa voyaje, anpile ou men batiste ou pa genye. Alors pour ta get passeport pour uh... t'lever partie qui tes pays pour t'acheter ça gnan gnan au get passeport oui actuellement là gnan un oh. chef c'est c'est dit la seizi, passeport oui parce que des messe au cas sauver en bas même là parce que gela <coughs> ben au coin qui pas fin trop connu vraiment qui qui malgré ça gros formulaire qui te file pour eux et mais actuellement là monsieur a le passeport là ramasser là pas pour nous sauver elle baladon pas pour nous déplacer qui tes Et on dit la casam ni dans le temps sont vérifier boîte

Personne ne connaît, il n'y a pas de photo, il n'y a pas de photo. Nous traversons traverser avec facilité. Mais je dis, mais même je crois que toutefois, quelqu'un veut résoudre le problème qui est dans le pays, surtout il la sécurité, il a besoin de planification, d'amnistie, de mettre sous la commission de vérité, ou pas de gang encore. 2004, c'est gamme, phénomène mm -hmm. de on t'a grandi, il a trouvé gamme, il a éliminé a Je et dis bien, à combien il ah, y plus, pas une plus, il y a multipliée. Il pas de résoudre. C'est ça que je veux que vous Pas de problème d'intervention militaire. Pas de problème, mais regardez qui est-ce rejoindre déjà. Est-ce que le problème n'a jamais Pour qui ça, à chaque fois qu'il revient si ici, il y a 10 bandits, après 5 ans, vous avez a 60 bandits. <laughs> Là, le problème, c'est que l'intervention, c'est pas que j'ai une solution ça. L'intervention, comment tu es capable de dire ça C'est casser fait, il ça et oui, l on a cassé, fait couvrir ça. Nous obligeons nettoyer. Nous obligeons fond nettoyage à la, la capitale parce que tout le monde a cassé, fait couvrir ça. lui même la pomme, dans non, non, un figuine là. D'ailleurs, mm -hmm. s'entendit tellement bague nous là, l'imprégné li dans ses veaux nous. Nous pas qu'à diffé, nous pas qu'à différencier. Si, on sent l'os senti, la On sent matière ou bien on sent mou, nous on sent cadavre. Nous pas capable. Donc j'avais dit là, amnistia vraiment. L'important et aussi commission de vérité à pieds portés toujours et pour nou nous commission de vérité faut que nous gagnions des hommes qui vivent parce que guider savez les gens qui des affaires ou vous avez des affaires ou vous avez des affaires les exécutés vont exécuter eux-mêmes les gens qui ont des dans commission de vérité parce que si ils ont des affaires c'est exécuter avec exécuter ils ont exécuter avec exécuter mais est-ce que notre soldat qui a assez non mais le puis peut participer à la commission de vérité donc les gens qui ont des affaires tout vivant parce qu'il faut que je explique au pays, je vais joindre un auto-vivant, je vais joindre un auto-vivant, qu'on a, et on a qui bagage pour aller dans la semaine à Venise. Eh bon zin mm. bon mm. yes, ah, ah, on bagage, bon zin on bagage. Il y ce qu'on a la commission là. Un bon par exemple, dossier viterlom, nous ne te cacher pas quoi, comment viterlom marche. Attends pour les États-Unis, d'Amérique, mais <coughs> merci. <coughs> hey. Pour les États-Unis d'Amérique, moi-même connais, on s'est vu des gros chefs qui connaissent pas les problèmes ou justement si on passe un flip, il finit à ça. Pou les Etats-Unis d'Amerik, mwen, takou les Somadil, les Karaib savè, mm. enes, mm -hmm. les Etats-Unis d'Amerik, mm -hmm. ap chè Chomadil mette 2 milyon dola de el. El betou, el betou. Toute kwa tòpase se figi vitè la mwen? Oui. El betè mette 10 milyon. 10 milyon. Pou chè Chomadil mette 10 milyon.

Question fantôme 69, l'hyper gentil traité. Personne par exemple qu'on qui côté fantôme 69, l'hyper c'est. Combien de monde qui n'abrisent? Et ma preuve, celle-là, hypocrisie ailleurs. Et ma preuve, côté population, pas comprendre que ni outre des internationales qui doivent venir bon sécurité à le soublof, et politiciens qui prend pose, il y a, rentré dans pitié, il y a pas géré la dix, il soublof, c'est tout des pour pour boire longue on En basse Amérique, qui te mette notre d'air pour dire, groupe moussa aussi groupe terroriste, patatata oui. E pi Ariel Henry yot wite Internasyonal e e e, Bini kog ou pral mette Premier Minis nan peyi da iti Se pa de Ariel Henry monte Ou pral jen ou paket negyo te mette An ba kod ki touye polisye Ki ten an fantom 609 ki pran lari Moun ki ten hmm. gen mandade yo retire yo wite Est-ce qu'on comprend où oui. tu es là? Ça okay. okay. veut dire la population soufri, te elimeine, a souffri. Moun nous a besoin d'éliminer nous éliminer. Blanc, jaune, parti, parlons avec nous. On va chercher des richesses. Même y besoin. Faut le jeune des corrompus. Faut le jeune des civils, ceux des patriotes qui pour permettre lui rentrer faire salver. Et non seulement ça, tout politicien, tout connu, le sont criminels, assassins. Bla bla. Ouais, m'génocide ou mon besoin. Bah tel bagage ou mon besoin pour voir. Là, pour me protéger, pour me faire lobby, pour pour me parler d'eux, pour me dire quoi. Faut mon travail, il faut négocier ça ensemble avec. Et puis toute négociation en fait. Sous aux pays d'Haïti, population continue à souffrir. C'est quand on a monté du gaz pour t'égler route, pour t'égler l'école construite. Combien de professeurs hmm. hmm. com n'ont non, non, pas été touchés jusqu'à présent Quand l'argent subvention gaz ça passé Quand il y a des qui ont manifesté contre comme l'argent Petro-Caribé. Pendant plus de 7 ans... monde qui a gens qui ont posé des questions. Il y a des gens qui ont demandé des rapports sur la question canal, irrigation sur l'IVM. son Les bah ça bois sont bouddhistes. Les tabacs de bois sont bouddhistes. Nos canal n'a pas de rapports. <laughs> <poisson laughs> <goût. Ba, laughs> E, wak ibe yon. Walo yo e, e walo.